Bonjou tout moun, kòman nou ye? Ankò epizòd sa m ap pran l pou m ka eksprime kijan m santi m avèk eksperyans mwen fè an Ayiti, paske premye vwayaj mwen, so m tounen back sou menm sijè sa ankò. Paske m remake nou menm kòm moun nwa, se pa sèlman moun k ap viv an Ayiti, men moun k ap viv isi tou. Gen yon bagay antre nou, nou toujou ap di blan yo ban nou sa, epi yo pran sa k pi bon an. Men gen yon laj ki rive, se pa nan men moun n ap tann yon moun ban nou, se nou menm ki pou kreye pa nou. Sa k fè m ap di sa, ann pran Tyler Perry, ki se youn nan pi gwo pwodiksyon bagay fim Ozetazini. Jodi a, li gen fim studio ki pi gwo pase Disney, ki pi gwo pase Warner Brothers avèk Universal Studio, pa vre? E tè kote l achte ki fè film studio an nan Atlanta, se yon tè kote, yon plantasyon kote yo te konn, yo te gen esklavaj, bagay sa yo. So, jodi a, se yon moun nwa ki genyen l e se li menm ki pi rich nan bagay fim isi a. Li di konsa nan eksperyans pa l, lè l t ap fè fim, malgre jan l te bon, malgre jan se li yo tout moun te vle, men Hollywood te still pa t ba l yon chans. Li di konsa, tanke li te chita la ap frape nan pòt Hollywood, li te pito antre al fè pwòp pa l, al fè pwòp pwodiksyon pa l, li fè pwòp fim pa l, li hire, li bay djòb avèk moun ki sanble menm jan avè l, moun ki gen menm koulè po, menm koulè cheve ansanm avè l. So, nan yon sans, nou toujou ap tann se moun ki pou ban nou. Sitou nou menm ki pa viv Ozetazini, ki pa gen rapò a moun blan, tankou moun ki Ayiti, nan Karayib la, oswa an Afrik, nou toujou ap tann se blan yo ki pou vin ban nou, se blan yo ki pou vin mete nan men nou. Ou toujou tande yon moun di w, blan yo ban nou sa, yo pran sa. Ban m di w, sa yo te ba w la deja, an avan mete l dèyè, kounye a kreye pwòp pa w. Pa tann se blan yo k ap al vin ba w. Poukisa w ap tann se pwòp ènmi w ki pou vin ba w? Ènmi an p ap janm vin ba w yon bagay ki bon. Ou konprann sa m vle di w lan? Epi nan yon lòt sans ankò, m santi an Ayiti, m t ap koute yon fi ki t ap pale de yon bagay, etan m te Pòdepè, fi an t ap pale de yon bagay dyab, epi li di konsa, Pòtoprens se yon kote ki plen avèk dyab, ki fè ke Pòtoprens nan eta li ye an. Epi mwen just chita epi m ap tande, an Ayiti nou toujou wè sa ki pa bon, nou toujou wè pwoblèm ki pa bon an Ayiti yo, men nou pa janm wè tèt pa nou kòm pwoblèm nan. Se tankou gon gwoup k ap di se dyab, gon gwoup k ap di se levanjil ki pa bon pou peyi a. Ban m di w yon egzanp. Fi an di konsa te gen yon dyab ki te an Afrik, dyab lan vin kache an Ayiti, depi dyab la rive an Ayiti, se just ravaj l ap fè Pòtoprens. But, èske ou kwè se dyab lan vre oswa se just mantalite pèp lan ki pa bon? Dèfwa, Satan pa menm atake w ankò non. Se ou menm wi k al pot tèt ou bay Satan. Ou konprann sa m vle di w lan? Epi ou gen yon lòt moun, gwoup moun ankò k ap di se levanjil lan, se sa, se sa. Nou toujou wè pwoblèm ki genyen lakay nou, men nou pa janm wè kote nou fè pati nan pwoblèm nan. E mwen wè sa isi anpil. Gen anpil ti jèn isi ki gen chans pou yo avanse avèk vi yo, ki gen chans pou yo fè de bagay serye avèk vi yo, men yo toujou, yo just lage tèt yo nan lari a fè bagay ki pa bon, epi yo di w se sistèm nan ki rasis, yo di w se sistèm nan ki pa renmen yo. Wi, rasis lan egziste vrèman, m pa vin pran pou moun blan yo, m pa vin di yo pafè, yo fè tout sa ki bon, men nou menm nan yon sans nou pa pran avantaj, epi nou just rete la, n ap kriye, n ap di, men tèl bagay ki pa bon, tèl bagay ki pa bon, men nou pa ka wè sa k pa bon, ki pa bon nan tèt nou tou. Kilè n ap sispann viv tankou n ap viv lan? Kilè n ap sispann rayi lòt? Kilè n ap sispann viv avèk yon divizyon? Kilè n ap sispann, m pa konnen men, it's just mantalite an pa bon, li lè pou nou menm, kòm yon nouvo jenerasyon, nou kòmanse chanje mantalite sa yo. Sispann bay fòs espirityèl pote chay ke nou menm nou ta sipoze ap pote. Ou konprann sa m vle di w lan? Pran konsyans avèk tout sa k ap pase antre nou, chanje vi nou, epi pou nou avanse avèk yon pi bon nasyon. Se pa sèl Ayiti non, men se tout nan kominote moun nwa nèt ki toujou ap fè menm bagay sa yo. Mwen di w mèsi paske w t ap gade ansanm avèk nou Petcam Studio. Rete branche, nou gen lòt epizòd k ap vin tonbe ankò. Mèsi.